Yon gwo salitasyon a chak grenn moun k ap gade videyo sa. Sa depan de lè li ye a, nou kontan jodi a pou nou pote videyo sa pou ou. Si ou fèk nouvo sou chèn lan, abòne pou ka fè pati fanmi an e peze ti klòch la pou pa rate pyès videyo sa m ap lage yo. Gen plis pase èt imen k ap viv sou planèt sa e plizyè bagay distenge nou, koulè po a, je yo ak cheve karakteristik fizik yo. San nou pa bliye mofoloji a paske chak kò diferan ak chak moun. Anplis, gen kèk moun nan tout mond lan ki trè diferan de nou akoz yon espesifik ki trè fizik, gwosè piti yo ki pa depase kèk dizèn de santimèt, ki souvan akoz kèk maladi oswa anomali ki ka sanble difisil imajine. E ankò, moun sa yo reyèlman egziste. Jodi a nou pral dekouvri Charlotte Gayside, Jyoti Amge, John Ray Belairin ak anpil lòt moun ki gen anpil ti wotè an komen. Installez-vous bien, men 7 moun ki pi piti nan mond lan. Bridget Marie Jordan, fèt 9 jen 1989, peze yon liv 12 onz e li mezire 12,5 pous de longè. Li gen yon frè l ki peze 2 liv 4 ons e mezire 13,5 pous de longè. Frè l la te mouri 21 fevriye 2017 avèk laj 25 an. Selon Guinness World Record a 2 pye 3 pous, 69 santimèt. Bridget avèk frè l la te fèt ak yon maladi jenetik ra ki rele nanism mikwosefalik osteodisplasik. Bridget te pi piti fanm Ozetazini. Li t ap viv Sandoval. Li te frekante yon kolèj ki rele Kaskia. Li renmen danse. Li te fè pati de yon ekip de kolèj Kaskia. Bridget te resevwa yon rekò de liv Guinness 20 septanm 2011. Li te pèdi rekò a fas Jyoti Amge de Nagpur, ann End, le 16 desanm 2011, lè Jyoti te gen 18 an. Malerezman pou Bridget, akoz de maladi a, li te mouri 12 jen 2019. Charlotte Gayside fèt an 2008 avèk yon fòm ra de nanism primòdyal. Li peze 2 liv. Nan laj de 5 an, li peze 9 liv. Se yon tay mwayèn de nouvone. Nan nesans Charlotte, medsen yo pa t wè Charlotte ap viv anpil tan. Manman li rele Emma. Manman Charlotte te di ke nan nesans li te ekstrèman frajil e li te enkyete pou sante li. Sepandan, fanmi Charlotte yo trete li trè byen. Yo te ankouraje Charlotte mennen yon vi nòmal otan ke posib. Yo te konsidere Charlotte pi piti fi nan mond lan, men se pa yon tit ofisyèl nan liv de Guinness World Record. Li pa klase nan kategori yo. Kèlkeswa, Charlotte se yon fi inik an rezon de istwa li. Edouard Nino Hernandez fèt 1986, nan peyi Kolonbi, nan yon ti vil ki rele Bogota. Okipasyon li se dansè e aktè. Yo te rekonèt li kòm moun ki pi piti nan mond lan. Li te pran tit sa sou Pengpeng of Inner Mongolia. Yo te sètifye Edouard Nino Hernandez 4 septanm 2010 pa le liv Guinness World Record. A 24 an, Hernandez mezire 0,7 mèt, 2 pye 3 e demi pous, e li peze 10 kilogram. L ap viv Bogota. Li te pèdi tit sa 14 oktòb 2010. Kajandra Thapa Magar fèt 4 oktòb 1992 e li mouri 17 janvye 2020. Li se yon orijinè de Balgong, o Nepal. Li se youn nan moun ki pi piti nan mond lan. Li mezire 0,67 mèt 2 pye 2 pous, li peze 6,5 kilogram. Nan me 2008, yo te jwenn Kajandra nan yon dokimantè ki rele British Channel 4 entitile The World's Smallest Man and Me anime pa Mark Dolan. Kèl domaj pou Kajandra, li ta pral mouri nan yon lopital ki rele Pokhara avèk de 27 an de yon konpilasyon d'une pneumonie. John Ray Belairin fèt 12 jen 1993, li se yon Filipin. Li te pran yon rekò. nan liv Guinness World Record. Belaun se youn nan moun ki pi piti nan mond lan. Li mezire 60 santimèt, 23,6 pous. Yo te deklare sa pandan l t ap selebre 18 èm anivèsè li. Responsab Guinness World Record yo te deklare ke Belaun bat rekò Kajendra Thapa Magar du Nepal ki se 0,67 mèt, 2 pi 1 tyè pous de wotè. Malerezman pou li, li pèdi plas la fas Chandra Bahadur Dangi. Jyoti Amge, fèt 16 desanm 1993, li se yon aktris endyèn. Yo te rekonèt li kòm fanm ki pi piti nan mond lan pa le liv Guinness World Record. Aprè 18 èm anivèsè, yo te deklare ke Jyoti Amge pi piti fanm nan mond lan ak yon wotè de 62.8 santimèt, 2 pi 0,6 pous, tay li restrent. Jyoti fè yon maladi twoub jenetik. Jyoti patisipe nan plizyè emisyon televizyon endyèn. 13 out 2014, li te patisipe nan katriyèm sezon The American Horror Story Freak Show antanke Ma Petite. An 2012, li te rankontre gason ki pi piti nan mond lan, Chandra Bahadur Dangi, du Népal. Chandra Bahadur Dangi fèt 30 novanm 1939. Tay li mezire 54,6 mèt, 1 pi 9 1 demi pous. Nasyonalite li se nepalè. Okipasyon li se agrikiltè atisan. L ap viv nan yon vilaj izole Ramkoli anviwon 400 mèt Katmandu, se kapital du Nepal. Avan yo te rekonèt Dangi nan liv Guinness World Record, li pa t janm kite vil natal li aprè li te resevwa tit la. Li te toujou swete vwayaje nan tout rejyon peyi nan mond lan. Li deklare antanke moun ki pi piti nan mond lan e li sitwayen nepalè, li ta vle itilize estati li pou li popilarize peyi li. An 2012, avèk laj de 72 an, Dangi rankontre fanm ki pi piti nan mond lan, Jyoti Amge de Nagpur an End. Koup sa te poze ansanm pou 57èm edisyon di liv Guinness dè rekò nan 2013. Malerezman pou Dangi, mouri a Asamura, Amerikèn 3 septanm 2015 a laj de 75 an. Nou di ou mèsi dèske ou te gade videyo a jiska lafen. N ap di ou mèsi dèske ou pral pataje videyo a ak zanmi ou. Si ou te renmen videyo a, ba l yon like. Si ou fèk nouvo sou chèn nan, abòne e peze ti klòch la pou pa rate pyès videyo m ap lage yo. Fè kòmantè anba videyo a pou di nou, pami 7 moun sa yo, kiyès ou te pi renmen. N ap kwaze nan yon lòt videyo.